Salut tout moun, mwen kontan ansanm avèw jodi an pou videyo sa. Ou ka konstate gen sachè Amazon Prime, se la mwen chapin poum fè manje sa. Ok, jodi an nou pral fè yon vyann mouton. Ok, se pa yon manje ki komen nan peyi nou Ayiti, se si peu de moun ki manje vyann mouton. Ok, men mwen menm se pandan ke mwen vin isi, mwen kòmanse ap manje vyann mouton. Ok, so nou konnen Amazon Prime connected to Whole Food Market, so yo gen bon jan lamb, lamb lan se vyann mouton, men ni ki vrèman fresh, se pa bagay frozen, epi nou pral fè yon sòs wine, yon sòs du vin, ok, pou nou manje avèk lamb lan. So, lè w ap achte l nan Amazon Prime, ou ka tape rack of lamb. Epi y ap ba ou l rack lan tou konsa, ok. M ap montre w kòman pou fè sa, byen fasil. Tankou pati sa yo, tankou pati zo sa yo, fò ta clean yo. Si toutfwa yo te gen ti vyann ladan, fò ta pran kouto a jan w wè m ap pase li nan mitan chak ti moso zo yo la, fò ta fè sa. Men, nòmalman, yo gentan netwaye yo pou mwen, ok. Yo vrèman bèl, vrèman, vrèman, vrèman bèl. Yo gentan byen clean yo. So, antanke Ayisyèn, m ap simen sèl sou li. Apre sa, m ap prije sèlman yon grenn sitwon sou li. Epi m ap rense l avèk yon ti vinèg, ok. Men nòmalman, lè m ap fè yo nan restoran, nou pa fè tout bagay sa yo. Jan w wè vyann nan vini la, nou sèlman simen sèl lan sou li, se vre, avèk pwav, epi nou mete lwil nou cho, nou kòmanse kwit manje nou. So, li vrèman gou, nou kòmanse ba l yon ti koulè nan cho, nan yon prelon, ok, ki se yon metòd ki rele panseriated. Apre sa, nou fin fè li anndan fou, nan oven. Men antanke Ayisyen, m ap pase men ladan, tankou ti pati sa yo, ou bezwen retire yo lejèman. Pa foure kouto a fò pou pa kòmsi filange vyann nan non. Tankou mwen menm, m ap pase men, m ap retire ti vlen sa yo lejèman. Men nòmalman, li pa gen gran choz a fè, ok? Men li pi bon, tankou pou retire pati fat sa. Pa retire tout, but jan mwen di w lan, lejèman, ok? M ap refè l ankò, wè la ti pati sa yo la. Mwen menm nan je pa m yo pa bèl, ok? Mwen retire l, men nòmalman, si m ap fè l nan travay lan, si se konsa resipi blan ye, m just fè l nan fason ke yo renmen an, but si m ap fè l lakay mwen pou m manje, mwen menm, mwen yon ti jan kòmsi m ale pi lwen ke sa. Ok, jan mwen di w lan, m sot vide yon ti vinèg blan sou li. Kounya la, nou rense li, ok. Kounya, nou pral sèlman kòmanse travay la. Tankou w wè m pran yon napkin, mwen yon ti jan seche li tou piti. Kounya m ap mete lwil mwen, lwil doliv, ok. M mete lwil doliv. E m pral mete de twa dan lay ladan, ok. But lay sa yo pa gwo. Mwen gen lay ki deja kòmsi pile, ki vini tou konsa. M ap mete l ladan, m ap mete plis ladan konsa pou m ka ranfòse e lay la. Paske kisa w bezwen pou lamb ou, se bon lay avèk yon fèy ki rele rosemary, ok. Si w pa gen rosemary, ou ka itilize ten. Ten, ten, tankou lè nou konn achte ten avèk pèsi, so ten. Nou mete ten ladan li, epi nou simen ti sèl sou li, epi pwason, yon vyann ki vrèman gou, m pa wè poukisa moun pa manje l. Bon, m pa ka di sa paske m pa t konn manje l tou. So, m pa la pou m jije pèsòn. Epi, manman m di m vyann mouton se yon vyann kòmsi moun ka, ou pa fòse moun manje, paske si moun nan san l pè l oubyen li pa vle moun manje li, lè l fin manje l, li ka kòmsi leve sou po l, tankou jan w wè mouton gen plim nan, tout plim yo ka leve sou moun nan. So, si yon moun pa renmen l, pa fòse manje l, ou menm tou, si ou panse ou pa renmen l, san w pè l, pa al eseye fè l. Mwen menm, m te pè l odebi, men lè m te lekòl, lè yo te konn ap montre m fè l, m te pè, but apre sa, lè m eseye, m pa wè diferans ant vyann mouton avèk vyann kabrit. Sa se mwen menm. Ok. Mwen te fè premye videyo a an anglè pou nou. Ok, sa se vèsyon kreyòl la, paske gen moun ki mande m li, so mwen refè li pou nou an kreyòl. Ok, mezanmi, ou wè ke mwen ajoute lwil, mwen simen e sèl avèk pwav sou li, epi men mwen menm m ap mete ten paske m pa gen rosemary. Si w gen rosemary, ou menm ou ka mete, oubyen ou ka mete tou lè de, se pa yon pwoblèm. Se pa kwit m ap kwit vyann mouton an la, se yon koulè m ap ba li, yon bèl koulè sou po li. paske se nan oven nan, nan fou an m pral fin fè li pou l ka byen kuit. Ok. Yon vyann mouton sipoze kuit avèk 145 degre, ok. Men sa pral depan de kòman w renmen vyann ou. Se kòmsi w t ap manje yon steak, ok. Steak lan gen yon minimòm tanperati, men konsa tou, apre minimòm tanperati ke moun kòmsi sante, sanitè, kòmsi bay moun pou manje yo, yo fin di, men ou menm kòman w renmen l apati de la. Èske w renmen li pou l ka well done? Èske w renmen li pou li medium? Gen moun ki renmen manje vyann yo a san, tankou w wè vyann bèf, tankou steak, avèk mouton. Gen anpil moun yo pa manje li kuit nèt. Ok, yo manje li demi kuit. Sa se yon bwa, apre sa, sa se yon seasoning, ou wè li gen cilantro avèk lime ladan li, m pral simen sou lenb mwen pou m ba l yon bon ti gou. Sa se yon pèsi, men se yon pèsi ki sèch, ok. Epi sa se mustard, ok. But si w gen Dijon mustard, that's fine. Epi nou gen gravy master. Gravy master, w ap jwenn sa yo nan tout market, ou sitou nan market panyòl yo. Epi nou gen du vin. Nou gen du vin, but sa se du vin wouj. Se avè l nou pral fè sòs lan. E answit nou gen ten, epi pèsi, epi sa se lay. Ok, kounye a, men kòman m pral fè sòs lan. Ou wè sa se yon bon bwa, epi sa se Dijon mustard, epi pèsi, epi gravy master, epi du vin. Sa se sèl. Kounye a, men vyann nan la, apre yon 10 minit, kòmsi m ba l yon bon koulè, ki sa se yon metòd ki rele pan-seared nan culinary arts. Kounye a la, ou bezwen pran menm ti lay la ou sot fè e lenb lan, ou pral kòmsi ou ka mete l nan food processor oubyen yon ti blender konsa, epi ou ajoute ten, epi ou ajoute pèsi, plis lay, epi sèl, epi ou ka mete yon ti lwil ladan pou l ka blende, paske lè w ap blende yon bagay, sitou bagay sa yo, fò w mete yon ti likid, ou pa mete dlo non, ou mete lwil. Li pi bon, li ankò mye si w ta mete lwil olive oil, lwil doliv oubyen lwil vejetab, ok? Li ankò mye. Bon, si w pa genyen tou, se pa yon pwoblèm. Kounye a, men ni, m ap mete sèl ladan. Se kòmsi se yon sòt de epis m ap fè. Se sèlman ten, lay, pèsi, epi lwil, sèl. Kounye a, m ap al blende li, epi se li menm m pral pase sou vyann mouton an. Avan ke pou mete li anba fou. Ou sonje kòmsi lè li t ap fèt nan prelon an, m te sèlman mete tou senpleman sèl avèk pwav. Kounye a, m pral mete bon epis mwen ladan, epi nan epis lan, m ap mete Dijon mustard lan ladan. Ok, epi si m, kòmsi m vle mete lòt epis, m melanje avè li pou m ka ranfòse gou a, m ka inikman fè li. Epi gon lòt bagay ankò, si ou genyen, ki rele bread crumbs. M panse nou tout konnen bread crumbs. Tankou lè w fin pase l nan epis lan konsa, epi kounye a la, ou gen bread crumbs lan sou kote, ou benyen kò li. Ou pa konprann? Ou benyen kò lenb lan avèk bread crumbs lan. Li sèlman ba li yon bèl prezantasyon, e pa kòmsi pou gou, yon bèl prezantasyon tankou lè w fin mete l anba fou a. Ou wè la epis lan la, epis lan vrèman gou, se kòmsi se te yon epis ayisyen m te fè. M mete bon lay, pèsi, ten, epi m mete sèl, pwav, epi m ranfòse l avèk lòt ti epis ameriken yo. Ou wè li, men kòman li sòti. Kounye a, w ap wè m gen yon papye, yo rele sa papye glase, foil paper. Kounye a, sa w ap bezwen fè li tankou ou wè chak ti pati zo yo, ou bezwen kouvri l. Paske prezantasyon konte nan manje. Si w al mete l anba fou a konsa pou yon 15, 20 minit, sa k ap pase, kote pati zo sa yo pral tou nwa. Li p ap bèl lè w pral prezante l. E sa k fè ou bezwen kòmsi vlope l avèk papye sa yo. Donk mwen, mwen fè l pa grenn, konsa tou ka te inikman koupe gwo moso papye an, epi ou just kouvri l une bonne fois pour toutes. E pa kò vyann nan non, sèlman pati zo a. Men mwen menm, m fè li single, tankou m fè li grenn pa grenn. Paske m gentan nan menm jodi. Ok, kounye a la, ou bezwen pran yon sòt de penso. Epi pou w ap kòmsi sizonnen tout kò vyann nan. Si w pa gen penso, ou ka just mete gan nan men w epi w foure men w ladan, ou fè l. Ok, se pa yon pwoblèm si w pa gen penso a. Ok, m ap fè menm bagay la pou dezyèm nan. Ok. Jan mwen di w lan, ou ka achte li sou Amazon konsa, byen fresh, w ap mete, w ap chache rack of lamb. Ok, rack of lamb. Se sa, byen gou, byen fresh. Yo gentan kòmsi fè bon kou netwayaj ladan l pou ou. Se yon vyann kòmsi moun kòmsi kilti ki plis manje sa yo. Se Espay. Moun nan peyi Espay, manje sa yo, lamb, ki se vyann mouton, se liks pou yo. Avèk peyi Almay, moun ki soti an Almay, yo renmen manje sa yo. Ou wè jan w ap gade l lan la, pou ou menm li ka pa anyen. Epi kòmsi nan yon restoran, nan yon private dining, lè w ale nan yon private dining and then yo gen rack of lamb, polenta, avèk yon bè manye sòs oubyen yon sòs Robert oubyen yon demi glace. Ti cheri, se bagay w ap peye nenpòt 110 dola pou ale. Se liks. Tankou pou nou menm li pa anyen, but pou lòt kòmsi nasyon yo, se vrèman quelque chose. Epi tou se pa yon bagay ou pral jwenn nan fast food. Se pa yon manje ou pral jwenn atè konsa nan McDonald's, nan. E pa yon manje ou pral jwenn nan nenpòt ki restoran ki fè l. Se yon bon restoran kòmsi nòmal, kòmsi w ap jwenn ki ka gen sa nan meni yo. Kounye a ou wè jan m mete li kanpe la, m mete l kanpe pou li kwaze. Paske se kòmsi m mete l kouche, tout bò a ka pa kuit. Ou wè m byen pase epis mwen ladan, epi m mete ti bè pou bè la ka fè yon ti lwil ladan plato a. Ou wè li, mete l kwaze, mete l kanpe epi kwaze. Se sa, m vlope kòmsi tout pati zo yo pou l pa kòmsi griye, pou l pa vini, paske prezantasyon konte nan manje. Kounye a, m ap kuit li de 15 a 20 minit, paske mwen menm m ap fè pa m nan medium well. Ok, ou menm selon jan w vle l la, gen moun ki ka fè li tankou kòmsi se yon bon vyann taso kabrit, ou ka kite li kuit pou apeprè, m pa konnen, plis ke 15 a 20 minit, petèt, m te ka di 40 minit, ou kite l ap kuit pou l ap byen kuit tout anndan l, men ou konprann. Men nòmalman, m pa gen pwoblèm mwen menm pou manje li medium well. Ok, so nou pral fè sòs lan byen rapid. Se yon sòs ki osi senp kòm bonjou. Sa se zonyon. M ap kite zonyon an caramelize, ok, nan culinary arts se metòd lan sa. Ou mete yon ti lwil epi ou kuit zonyon an, li rele caramelize, ou kite li kòmsi ba ou yon koulè kòmsi brown. E jan m di w la, mwen sizonnen li avèk sèl epi pepper, ki se poud pwav, jiwòf, tout sa, epi vwala. So, kounye a nou pral deglaze the pan, ok, nou pral kòmsi rense pan nan, rense prelon an avèk bwa, ki se yon beef bwa, oubyen nou te ka, si nou pa t vle deglaze pan nan avèk beef bwa, nou te ka fè li avèk wine. But still, m ap mete wine paske se yon sòs du vin m ap fè menm egzakteman, se yon sòs kòmsi nwa ki gen bèl koulè. Ok, kounye a m pral mete gravy master a ladan li k ap sa nèt. L ap ba w bon ti gou dous, epi l ap ba w yon ti gou, yon bon ti gou asid, ok? Se sa du vin an fè nan sòs lan, li ba l yon ti asidite. Vwala, epi kounye a sa n ap fè, n ap kite li bouyi pou l redui, paske ou pa pa vle sòs la dlo, ou bezwen pou li byen, byen kole pou w ka fè sa w pral fè avè l nan asyèt lan. Ok, m ap goute l la, ou pa bezwen mete anyen, pil magi, bagay sa, non. N ap kite li reduce, ok? Pa mete gwo dife, kite dife an vrèman ba. Apre sa, n ap koule li pou n ka retire ma zonyon an ladan l. Ok, kounye a, ou ka wè, mwen sot retire ma zonyon an. Wè, men sòs mwen la, du moment ke sòs lan vin frèt, w ap wè jan l ap vin byen kole. Ok, nou pral retire vyann nan. Ou pral wè jan li byen kuit. Mwen menm mwen kuit pa m nan de 15 avèk 25 minit. Ok, jan m te di w lan, m renmen li medium well. Vwala, ou wè kòman li vrèman bèl. M pa konn si w renmen l. M espere ke ou renmen l. M espere ke ou fè l pou mari w oubyen m pa konnen. Se yon bon ti manje. Ou ka fè l avèk mashed potato, avèk green beans, oubyen ou ka fè li avèk polenta. Polenta se kòmsi se yon sòt de mayi, mayi moulen, men la seule chose ou mete mascarpone, cheese ladan, heavy cream, milk, ou konprann, ou fè yon bon bagay. E. Polenta se yon manje italyen manje. Ok, se yon manje nan kilti italyen. Polenta. Nou menm nou manje cornmeal ki prèske, ki apeprè menm jan. Ki diferans polenta genyen avèk cornmeal? Ok, se grenn mayi an, grenn mayi an li pi fen pou fè polenta. Ok, so, vwala. Kounye a, w ap bezwen koupe lenb lan, tankou mwen menm, m ap koupe pa de, men si ou te vle, ou te ka koupe li pa youn. Tankou jan m di w lan, se konsa mwen menm, mwen renmen l. Manman m p ap manje l, se si, ou konnen. Ou konnen granmoun ayisyen sa yo. Yo pa nan manje vyann wòz pou ou. Fò vyann nan, fò ba la griye, kwit. Well done. Men nòmalman, ooh, bouch m ap fè dlo la. Vwala, sa se perfect. Ouf, sorry timoun, fò m degoute ti moso sa. I love it. Ok, vwala. Men vyann nan la. Vwala, pa gen manti, sa se bon bagay. Perfect. Perfect color. Mwen fè li medium well. Donk, ou ka fè, ou ka koupe l pa youn, ou bezwen ale nan mitan la, p ap gen zo, wè la, epi fap, ou koupe l ak kouto la. Byen fasil. Byen fasil, ma chérie. Ok, apre sa nou prale pase avèk polenta nou la. Epi nou pral mete sòs nou, tout bagay sa yo. M te kontan avè w pou videyo sa. Men pwodui final lan. Men polenta mwen. E m gen videyo polenta, al pwofite gade li. Li sou chanèl la. So, sa se pou yon lòt moun ki la. Moun nan mande pou pa l la, li kwit. Kwit tankou se yon taso kabrit pou l kwit tout anndan, pou l griye. Li di li pa nan bagay san. Li pa nan bagay medium, ni medium well. Li bezwen pa l la well, well done. Se pa well done non, well, well done. Just like that. Bye guys, m te kontan avè w pou videyo sa. M espere ke ou apresye l. Bye bye!